Bonswa entènèt, bonswa Facebook, bonswa YouTube, bonswa Instagram. Non pa m se Marvens. Pa bliye ou sou Marvens Show. Marvens Show se yon show ki la pou tout atis, pou nou dekouvri de talan ki kache. E whatever atis lan, Marvens Show disponib pou ou. Andedan Marvens Show, nou la pou nou bay popilarite a sèvis, pran atis kòm envite, poze yo kesyon ke fans yo ta renmen konnen de yo, e aprann fanatik yo anpil de atis yo. Pa bliye aswè a, n ap gen Maxwell kòm envite. N ap make premye poz nou, n ap tounen aprè. Baw! Nou retounen aprè poz la, jan ke m te di nou an, nou gen Maxwell kòm envite. Bonswa Maxwell. Bonswa Marvens, bonswa tout fanatik fidèl mwen yo ki toujou la pou banm sipò. E Marvens, se yon plezi pou mwen nan show a avèk ou aswè a. Ok Maxwell, e Maxwell, nou ta renmen konnen yon ti mini byografi de ou menm. Bon, e Maxwell se yon jèn ki fèt Ayiti, e nan depatman Nòdwès, pli presizeman e Pòdepè. E aktyèlman la n ap viv nan Repiblik Dominikèn, peyi vwazin nou. E Maxwell âgé de 24 ans. C'est tout. Ok Maxwell, avèk kiyès w ap viv? E m ap viv avèk fanmi m. Èske ou marye oubyen ou fiyanse oubyen ou gen yon moun nan vi w? E bon, Maxwell pa marye, Maxwell pa fiyanse, Maxwell pa gen moun nan vi l. Maxwell tou senpleman sèl. Oh Maxwell, piga w fin ban m manti nan show a la Maxwell. Lè m ap gade travay ke w ap fè atravè rezo sosyo pou jounen jodi a ke w vin di m ke w pa gen yon moun nan vi w. Men kisa ki koz ke w pa gen yon moun nan vi w? Bon Marvens, e se pa moun ou pa t ka gen, ou pa t ka gen nan vi w non. Men tou senpleman, dèfwa ou pa fè renmen pou renmen, ou fè renmen pou konprann renmen. Sa vle di ke ou fè m santi ke ou pran anpil kou nan renmen, sa vin pèmèt ke ou pè livre nenpòt moun kè w. Bon, m pa fin di kou paske fòk ou tonbe pou aprann leve. Tou senpleman gen kèk bagay, gen kèk obsèvasyon m ap fè e konsènan de jèn yo ki fè m poko gen yon moun nan stab, ki fè m poko gen yon moun stab nan vi m. Ok Maxwell. Maxwell, èske ou gen pitit? Wi, mwen gen yon bèl fi, yon bèl fi, li âgée de 2, 3 ans. Li trè bèl. Ok, men kòman li rele? Elle s'appelle Wesmaïda Desbois. Ok, men kisa ki te koz ke ou te kite ansanm avèk manman demwazèl sa? Bon, e m panse li pa lojik, m panse li pa esansyèl pou m ta pale de kòman nou te separe. Tou senpleman, se pa t desten pa nou pou nou te gen yon vi etènèl. Sa gen konbyen tan? Sa pral gen 2 zan depi nou pa ansanm. Èske Maxwell tèmine etid klasik li? Wi, gras a Dye. Nan konbyen lekòl ou pase? E 1, 2, m pase nan 3 lekòl. 3 lekòl. Èske ou ka site yo? M pase Le Flambeau kòm lekòl primè mwen. Mwen pase lise La Nativité, epi mwen pase lise Tertulien Guilbaud kòm anpil moun konnen gwo lise sa ki nan depatman Nòdwès, se papa tout lise ki gen nan depatman Nòdwès, lise Tertulien Guilbaud. Ok Maxwell, e ta sanble Maxwell pwal reponn kesyon yo e alèz. Sof ke Maxwell m pa ta renmen w bay manti nan show a, nou pa annafè avèk manti nan Marvens Show. Maxwell, lè ou te piti, èske ou pa t konn vòlè, eskize pou ekspresyon an, e vòlè afè manman w pou ale lekòl? Quelle drôle question! Wi, sa konn fèt. Pa gen moun ki te pase timoun e lakay paran w pou pa t konn manyen, pou yo pa t, pou pa t konn manyen sa yo pa t konn ba ou. Depi w ap viv avèk paran w, li gen dwa di w, li gen dwa di w men tèl bagay pa pran l ou menm se yon plezi pou ou menm, ou santi tout plezi pa w, fò de w al lekòl avèk lajan pou lòt moun ka wè ou genyen ti lajan nan pòch ou pou fè ti blòdè, pou fè gran fanm. Wi m te konn fè sa. Ok, Maxwell, ki pi gwo desepsyon ou pran lè ou te lekòl? Pi gwo desepsyon m te pran lè m te lekòl, se paske gon pwofesè ki te joure m besyal. Se pi gwo desepsyon ke m te pran lekòl. Ok. N ap make yon ti poz, n ap tounen touswit. Pow! Nou retounen aprè poz la, Maxwell. E Maxwell, ou pa bezwen fè kè w sote, ou mèt relax ou. Ok zanmi m, mete w lakay ou. E bon, ou poko antre nan fon kesyon yo zanmi pa m. Gen kesyon ki pi di ke sa monchè. E Maxwell, ou la jodi a, se nan bi sinema. Depi kilè ou fè aparisyon w nan domèn sinema? Bon, m ka di w m fè aparisyon m nan sinema 2020. Men se akoz de peyi nou ki fè se 2020 m chwazi antre nan sinema. Ok, kisa ki pouse w antre nan domèn sinema? Sinema se yon bagay ke m renmen anpil, paske lè m te tou piti, gen bagay m potko konprann. M te konn toujou ap mande, poze tèt mwen kesyon, kòman fè gwo moun sa yo nan televizyon? Se youn nan kesyon m te konn toujou ap poze tèt mwen. Ofiyamezi m vin ap konprann lavi, m vin ap konprann teknoloji, m vin reyalize kòman moun yo fè antre nan sinema. Depi lè sa m di, bon, fòk mwen yon aktè. Kiyès ki modèl ou nan domèn sinema? Bon, m gen anpil moun m renmen fason yo act nan sinema, men modèl pa m espesyalman menm se Smoy Noisy. M renmen misye anpil. Smoy Noisy, ok. E nan ki pwodiksyon ou ye? AJV Production. E kisa AJV sa vle di? Association des Jeunes Volontaires. Nan konbyen feyton ou patisipe deja? M jwe nan anpil feyton, bon, m pa raple m, men m jwe nan anpil feyton. Yo ka 6 ou 7. Èske ou ka site kèk feyton ke ou patisipe nan yo? Move zanmi, Le destin de l'amour, La réalité de la vie, Le cas de Jacques, L'amour, l'amour, je me souviens pas. Ok. Èske sa poko rive w, w ap pran pati avèk yon moun epi peni w kanpe? Sa poko rive m. M poko konnen si sa ap rive m, men sa poko rive m. Ki fanm ou pi apresye nan pwodiksyon ou ye a? Nan pwodiksyon m ye a, m apresye tout fi yo. Tout fi yo, m apresye yo. Ki ankadreman ou jwenn nan HV Production? M jwenn anpil ankadreman. Se HV ki peye lwaye m, se HV ki fè tout pou mwen, HV ankadre m etanke yon lidè. Ok. Ki konsèy w ap voye bay tout moun ki ta renmen fè pati HV Production? Tout moun ki ta renmen fè pati HV, li fasil e li senp. HV se yon gwoup, sig la se HV, definisyon an se Association des Jeunes Volontaires. Si ou pa gen volonte, pa enkli nan HV. Depi w gen volonte, vini n ap tann ou. Kòman pakou a te ye pou w te fè aparisyon nan HV Production? Bon, e se pandan m ap gade pèfòmans HV, epi m di gwoup sa, fò di m antre nan li, fò di m enkli pami aktè sa yo, aktris sa yo, pou mwen menm, pou m reyalize rèv mwen. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan domèn sinema? Pi gwo desepsyon m pran nan sinema, kisa l ye? M poko pran desepsyon nan sinema. Maxwell poko pran desepsyon nan sinema. Men apre 5 an, ki stil de moun ke Maxwell ap ye apre 5 an? Apre 5 an, apre sinema, fòk m di w Marvin, se pa sèl sinema m renmen. M vle yon gwo entèpretarya pou m ede anpil moun, sitou timoun ki nan lari yo. Pou m fè yon konstriksyon, pou m mete yo chita, pou m ap pran swen yo. Pou m fè moun ap travay avè w. Se rèv mwen. Waw, Maxwell gen yon bèl rèv, yon bèl pwojè, m ta renmen rèv sa reyalize Maxwell. E ki wòl ou ye nan HV Production aprè aktris, aprè aktè, sorry? E m se delege gwoup la, m se kameramann gwoup la, m se reyalizatè gwoup la. Oh, Maxwell jwe anpil wòl nan HV Production. Kòman pakou a ye pou moman kounya nan HV Production? Bon, ou konnen depi w nan sinema, bagay yo se Toujou travay, toujou aksantye w sou sa w ap fè depi w gen rèv, depi w gen volonte. Paske yo toujou di moun ki gen objektif pa dòmi. Nou toujou ap travay maten, midi e swa n ap travay pou fans yo, pou nou fè fans yo plezi. E m renmen fans yo anpil. Se gras a fans yo ki fè nou travay riks konsa. Ok. Kòman sa te ye pou ou lè w t ap premye kanpe devan yon kamera? Bon, m te ka di w m te timid. M te timid anpil paske lè m te piti m te konn ap mande kòman moun sa yo fè antre nan sinema san m pa t konnen si se devan yon kamera yo te konn kanpe. M te timid anpil. Ok Maxwell, lè mwen ap gade feyton Move Zanmi an, m wè feyton sa se yon feyton ki tèt chaje, tèt chaje. Kòman sa te ye pou ou? Kòman pakou a te ye pou ou? Bon, deja ou konnen Marvens e depi se E pou yon feyton, w ap toujou jwenn moman difisil, w ap toujou jwenn moman fasil. Tout moman ki difisil yo, nou pran yo se tankou se, m te ka di se kòm dlo a bwa. Paske depi w gen volonte, pa gen anyen w pa ka fè. Depi w gen volonte, pa gen obstak ki ka bare w. Tou senpleman, tout obstak nou te jwenn nan wout nou, se tankou se yon pay li te ye pou nou. Nou vanse pou pi devan. Èske moun ou ye nan feyton yo se konsa ou ye? Li pa fòseman. Li pa fòseman. Gen anpil wòl m jwe nan sinema ke m se yo vre. E m pap pran egzanp pou Move Zanmi, m ap pran legzanp pou feyton de la, feyton nan moman, pi bèl feyton nan moman, se Le Destin de l'amour. Nan Le Destin de l'amour, fason wè m ak nan Le Destin de l'amour se konsa m ye. Se tout mwen menm sa, tout Maxwell sa. Ok, Maxwell, e mwen wè ke anpil moun ap pale de ou menm atravè rezo sosyo, fason ke ou ak, fason ke ou kanpe, e fason ke w ap pale, men ki kote ou jwenn enspirasyon sa? Bon, e fòk m di w byen Marvens, m sot di w sa, m ap repran sa yon dènye fwa, e sinema se yon bagay ke m renmen depi m piti, se pasyon m. M jis imite moun ki modèl mwen nan sinema, epi m act. Waw, felisitasyon Maxwell. E èske se ou menm ki bay tèt ou pou yon wòl oubyen se moun ekriven an ki chwazi w pou jwe wòl nan nenpòt feyton ke w patisipe? Bon, m panse lè ou se yon aktè, non sèlman ou pa gen wòl fiks, e si ou gen wòl w ap jwe, m panse se reyalizatè a oubyen moun ki ekri fim nan, se li menm ki pou ba w wòl pou jwe. Men, ta sanble ke moun ki te ba w jwe wòl sa nan feyton Move Zanmi an, moun nan wè w sanble sa epi li mete w jwe wòl sa. Èske se vre? E, bon, sa ka nan tèt moun ki ekri fim nan, men lè ou se yon aktè, ou dwe eseye avèk tout wòl. Ebyen, se yon eksperyans ke m te fè e devan moun ki ekri fim nan ki fè l wè m ka jwe wòl la. Ok, e Maxwell, gen anpil moun k ap di, kèt, apa Maxwell te fimen, apa Maxwell te bwè. Ban m yon ti detay plis de sa. Bon, e moun ki di m fimen yo, so, m dezole pou nou, se pa yon bagay m fè pa abitid. E tou senpleman, se yon bagay ki fèt nan sinema. Se pa yon bagay m pran pou plezi. Se pa yon bagay, lè m gen yon pwoblèm, yo toujou di lè w gen yon pwoblèm, se le moman pou bwè, pou ba, pou dis, pou dat. Maxwell pa konsa. Lè m gen yon pwoblèm, m rele Bondye, epi m jere sa. Men, se nan fim sa fèt. Ok. Ou menm ki poko gade feyton sa, Move Zanmi, m konsidere w al gade feyton sa, zanmi pa m. Se yon feyton ki vrèman bèl, ki gen anpil bèl leson, sitou pou jèn de nos jours. Maxwell, e si w t ap gen yon moun nan vi w, ki tip de fi ke w ap atann nan vi w? Bon, Marvens e Maxwell ap chèche tout tip de fi. Paske lè yon fi ansanm ak Maxwell, se Maxwell k ap di ki tip de moun pou ye demen. Menm si m te jwenn fi a nan pwostitiye, eskize lekspresyon, se mwen menm ki pral fè fi a stop avèk sa l ap fè a ou pa. Paske fi a te mèt ap mande lacharite, paske moun k ap mande lacharite yo konn bon moun dèfwa. Men sitiyasyon lavi a fè yo tonbe kote yo pa ta sipoze tonbe. Lè sa, lè fi a vin ansanm avèk Maxwell, Maxwell ap di konsa, men kisa pou fè, men kisa w ap fè, men kisa m renmen, men kisa m renmen. Men tou senpleman, Maxwell se yon nèg ki womantik anpil. Waw! E n ap make yon ti poz, n ap tounen apre. Baww! Jan m te di nou an, nou tounen aprè poz la, Maxwell, nou rive nan pati ki pi rilaks nan show a. E ou mèt mete w alèz zanmi pa m. Pati ki pi pyeje a. Ou mèt mete w alèz, ok. Maxwell, pou lavi ou pou lanwi, Blondedy Ferdinand? Oh! Sa pa fraz ki pi fasil la. E poukisa? Mezanmi! E Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand pou lavi. E paske Blondedy Ferdinand se yon fi de kouraj, yon fi de pasyans, yon fi ki gen anpil fòs lakay li, yon fi ki pa tann se men pou yo ba l pou li kanpe, men se yon moun ki kanpe, li pran pouvwa paske l konn sa pou li fè ak pouvwa. Se yon fanm de biznis, m te ka di yon fi pozitiv. Ok. Pou lavi ou pou lanwi, Florence? E, wi. Bon, Marvens, e, m te ka di w de menm pou Florence. Florence se yon fanm de kouraj, yon fanm de pasyans, yon fanm trè fòt. M te ka di pou lanwi. Pou lanwi paske pa kont lè desten w kòmsi chwazi yon moun, oubyen renmen yon moun, moun nan te mèt fè nenpòt sa k pa bon an, depi desten w renmen moun nan, so, w ap toujou renmen l, so, m t ap pran yon nwit pou ak Florence. Ok, pou lavi ou pou lanwi, Aïcha JV Production? Aïcha, pou lanwi, paske m pa renmen pou yon moun, pou la, m ta di pou lanwi, paske Aïcha pa t ap ka madan Max. Pou lavi ou pou lanwi, Fednaelle François? Fednaelle François. Bon, m te ka mete Fednaelle, Florence, Blondine nan menm tranch. Paske se moun sa yo se de moun ki trè pozitiv, de moun ki trè fòt. Moun sa yo kòmsi pa tann se lè gason lonje men pou ba yo, men se de fanm ki vle kanpe avèk tout otorite yo, ki vle pran pouvwa avèk men yo epi pou yo kanpe, pou yo di, an nou konbat lavi a, menm lè bon ou pa, n ap konbat lavi a antre nou de. Pou lavi ou pou lanwi, Jenny Queen? Jenny Queen, e pou lanwi, so, m pa renmen Jenny Queen. Ok, Maxwell, si yo ta ba w 3 atis sa yo, Blondedy Ferdinand, Fednaelle, epi Florence, pou touye yonn, pou renmen avèk yonn, pou marye avèk yonn. Man! Blondedy, e Fednaelle, Florence, pou m touye youn, pou m marye ak youn, pou m kisa ankò? Pou renmen avèk youn. Pou m renmen avèk youn. M t ap touye Florence, m t ap renmen a Blondedy, m t ap marye avèk Fednaelle. Ok, si yo ba w 3 atis sa yo ankò, Bedjine, Fatima, Darline Desca. Pou marye avèk yonn, pou touye yonn, pou fè pitit avèk yonn. M t ap fè pitit avèk Bedjine. M t ap renmen avèk Fatima. M t ap elimine Darline Desca. Darline Desca. Maxwell, ki jwè prefere w? Jwè se prefere m se Lionel Andrés Messi. E ki ekip prefere w? Bon, m pa tèlman gon ekip prefere non. Paske m renmen boul. M renmen lè ekip la ap brase boul. Si m t ap pran yon ekip, m t ap chwazi Lespay. Lespay. Ki rapè prefere w? Rapè prefere m se Wendyy. M renmen misye anpil. Sa vle di w se yon chinwa? 100%. E ki aktris prefere w? Aktris prefere m, ou te ka di m yon aktè, men aktris prefere m, nan ayisyèn oubyen tout lòt nasyon? Ayisyèn. Ayisyèn. N ap pale de kilti lakay. Aktris prefere m ayisyèn, so. Aktris. prefere, aktris prefere m. Ah. M t ap pran Fednaelle. Ah, ok. Fednaelle François. Si. Ok. E ki aktè prefere w? Smoy Noisy. Smoy Noisy. Mèsi anpil. Ok. Maxwell, e nou rive nan lè pou nou mete fen avèk emisyon an. Ou gen aksè pou voye yon mo remèsiman a moun ki fè w moun ou ye jodi a. Bon, e m ap di remèsiman avèk manman m. M pa ka di papa m paske li pa la. E mèsi avèk tout fanatik mwen yo, fanatik fidèl mwen yo ki toujou la pou mwen, ki toujou ap di Max, men kisa ou renmen, kisa ou pa renmen, sa fè m plezi. E se sa yo ki ban m plis detèminasyon pou m moun jodi a. Mèsi avèk AJV Production ki ban m sipò l, ki ede m moun ke m ye jodi a. An gwo, mèsi avèk tout moun ki konn ap gade m. Ok, Maxwell, avan w ale ou gen aksè pou salye 5 moun. E si m ap salye, m ap salye pitit fi m nan, ki se Derival Wezmaida Deborah. Se yon pitit ke m renmen anpil. E m ap salye ou menm Marvens. E m ap salye AJV an gwo. M ap salye 5 moun. Sou konbyen m ye la? Sou 3 oubyen 4. 3. M ap salye matant Mariana Saint-Hilaire. Epi m ap salye, ki moun m ta salye? M salye tout fanatik yo nèt. Ok. Maxwell, si yon moun ta vle antre an kontak ansanm avèk ou, pa ki mwayen l kapab antre an kontak avèk ou? Bon, li fasil e li senp. Depi w ale anba AJV Production, sou nenpòt videyo AJV Production, di yo breze nimewo Maxwell epi Maxwell ap pale avè w. Si yon moun k ap gade videyo a kounye a, li ta bezwen nimewo telefòn ou, èske li pa posib pou w bay nimewo telefòn ou? Bon, fò m ta mande sponsor m avan. Ok. Maxwell, se te yon plezi pou nou te gen w nan Marvens Show. Maxwell, m p ap ba w manti, m felisite w anpil zanmi pa m. E kenbe la pa lage, travay ke w ap fè atravè rezo sosyo, malgre travay yo difisil zanmi pa m, kenbe la pa lage. Pa bliye m ap tann kòmantè nou tout, kit li te bon, kit li te movèz, m ap tann yo. Se sa k ap ban m plis fòs pou m travay plis, pou m gen plis ankourajman. M renmen nou tout, se te Marvens Official, ou te sou Marvens Show. Rete konekte ansanm avèk nou pou pwochèn aktè ke n ap genyen nan show a pou ka konn enfòmasyon de li. Abòne avèk chanèl la ki se Les Talents Production. M renmen nou tout, a la pwochèn. Baww.